Bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl Peter and Jana, non m se Jana. E non pa m se Peterson, kòm nou konnen l deja. Wi guys, nou te di nou t ap gon dezyèm pati pou kisa w ka fè pou grandi relasyon w. So jodi a nou deside pou n fè dezyèm pati pou kisa w ka fè pou grandi relasyon w guys. So nou pral kòmanse. Yeah, se toujou yon plezi pou nou pataje de seri de bèl ide pou nou. E madanm mwen avè m nou toujou ap panse ki kèk bèl e mesaj nou kapab pote pou nou. So n sonje gen yon videyo ke nou te pataje pa twò lontan sa, nou t ap pale de kòman nou kapab fè pou nou kenbe relasyon nou. Ou konprann sa m di w, ki kèk bagay ke nou kapab fè, ki kèk bagay ke nou pa dwe fè. Ou konprann? So, nou te egzije ke, nou te wè ke videyo a te twò long. So, nou te di n ap fè l 2 pati. So, nou te fè premye pati an. So, si w pa t gen chans gade premye pati an, nou envite w pou w kapab ale wa scroll up epi w kapab al gade premye pati an. So, kounye a nou pral pale de dezyèm pati an. So, premye bagay ke nou genyen, li se met Bondye an premye nan relasyon. Lè nou met Bondye an premye nan relasyon nou, li vrèman, vrèman enpòtan. Sa k fè sa, se paske defwa lènmi an konn vini, li konn koz de ti pwoblèm. Le pli souvan nan yon relasyon ou wè relasyon an konn kraze rapid, se paske Satan konn jwenn yon feblès, li vin mete pye, li jwenn yon tou vid, egzakteman. Epi li vini, li rantre, epi pa gen de travay ki fèt, pa gen de priyè oubyen de bagay ke ou fè, ou jis kite, moun nan konn pa peye atansyon de sa. Epi Satan konn vini, li konn mete de movèz panse nan tèt moun nan pou l fè moun nan fè yon bagay. Gen moun ki konn arive fè li, and then guess what? Ki konn koz anpil pwoblèm. Yeah, so, tout relasyon ki ap fonksyone, e nou pa vle di ke si ke nou ap sèvi Bondye, nou pap jwenn dè zeprèv, ou konprann? So, se la ke pafwa ou pral vin jwenn ke dyab la pral vin atake, li pral vin atake relasyon yo. Ou konprann? Paske n ap viv nan yon mond jounen jodi an kote ke dyab la li pa vle wè reyinyon family ki reyini, ou wè sa m di w la, family ki ini, ki ap pataje lanmou, kote ke y ap fè edikasyon pitit yo. So, ou konnen espri demon an, li pa renmen sa, li pa renmen fanmi. So, espri demon an, misyon l se pou l kapab kraze tout fanmi. Ou konprann? Se sa k fè li enpòtan pou yon fanmi, pou nou mete Bondye an premye. Mwen, m p ap ba n manti, mwen, lè m t ap chache yon fanm pou m te marye, se te premye bagay ki te, m te vle ki pou atire m lakay fanm nan. M te vle ke pou m gen yon fi, e m pa gen pwoblèm pou fi an, li fè mekòp, li fè lòt ti bagay, men m te vle m gen yon fi ki gen krentif pou Bondye. Ou konprann? E m konnen yon fi tou bezwen pou l gen yon gason ki gen krentif pou Bondye. Lè n gade sa k ap pase sou rezo sosyo, kòman de seri de moun yo ap vann kò yo, kòman de seri de moun y ap kite dyab la enfliyanse yo, kote ke yo pa mete Bondye, yo fè tout relasyon, gen dwa wè w avèk yon moun jounen jodi an, epi pandansetan apre sa avèk yon lòt moun, yo pa vrèman gen yon baz. So, sa n ap pale an, n ap pale de yon baz. Tout relasyon sipoze gen Bondye ki alabaz li. E m si sèten, depi yon relasyon gen Bondye ki alabaz li, menm si moman yo te difisil. Lè nou di gen Bondye an, jan m te di l lan, sa pa vle di n p ap pase de moman ki difisil. Men, n ap gen yon fòs espirityèl ki ap ede nou simonte moman sa yo. Ou konprann? Li vrèman enpòtan pou nou met Bondye an premye nan relasyon amourez nou epi nan relasyon nou genyen ant moun avèk moun. Egzakteman. Epi tou sa ap ede nou a gen plis matirite, plis grandi, epi plis aprann de lòt tou. Dèfwa tou, ou ka priye Bondye, ou mande Bondye kisa ou ka fè pou fè relasyon an vin pi fò, vin pi djanm. And then, mwen si e sèten ke Bondye ap ede nou nan etap sa pou grandi relasyon nou. Egzak. Epi, lòt bagay ke nou vle pataje, m pa konnen si n te gentan di li nan premye videyo a, e se ke se pa mete lòt moun involve nan relasyon ou genyen avèk madanm ou oubyen mari w. Ok? So, n ap bay yon detay ki sa k fè sa. Se de bagay ki ekstrèmeman frajil. Ok? So, lè ke ou gen mari w, ou gen madanm ou nan yon ti diskisyon, Epi menm kote nou nan diskisyon an, swa fi an gentan rele paran l, swa mesye a rele paran l, li rakonte oubyen li rele yon bon zanmi li rakonte. E premyèman, premyè bagay ke nou ta dwe fè lè nou nan yon pwoblèm antre nou e nan yon relasyon, se kisa l t ap ye bby? E se, you know, fè kominikasyon an, epi, you know, fòk ou priye tou, chèche baz pwoblèm nan, eseye wè kisa w ka fè pou sa pa repete ankò. Yeah. So, anpil fwa, nou kapab wè tankou de seri de relasyon gran gran paran nou yo. So, relasyon gran gran paran nou yo, tankou daprè sa m aprann, paske m pa t fèt nan, like, tan, like, ansyen tan. Men daprè sa m aprann, se ke lontan se te paran yo ki te konn chwazi ki moun pou marye, yeah, pou marye, bagay sa yo. So, sa te vin ba yo kòmsi, sa te vin ba yo kòmsi yo gen aksè pou yo konnen de seri de bagay k ap pase nan relasyon an. Ki pa ditou yon move bagay, men se n ap pale la de ansyen, like, bagay de ansyen, ansyen tan. Men nan moman n ap viv lan, bagay yo li vini diferan. So, ou kapab toujou gen paran w ki envòlv nan yon relasyon lè ke gen yon bagay ki ekstrèmeman difisil. Nou kapab antre paran ladan l. Men li toujou pi bon pou kòmanse wè èske n ka jwenn yon solisyon a nou de. Jan madanm mwen te di l, nou priye. Epi lè nou priye, epi nou chita, nou diskite, nou kominike, epi pou nou wè si n kapab jwenn yon konsansis. Ou konprann? Men kominikasyon se kle pou tout bagay an jeneral sou latè. Ou konprann sa m di w la? Egzak. Men pafwa, lè ou antre yon zanmi nan relasyon, ou antre yon fanmi nan relasyon, e li konn koze anpil dega. So, toujou eseye fè si ke kòman n te ka evite envòlv lòt moun nan relasyon ke ou menm ou gen avèk madanm ou, ou menm ou gen avèk mari w, e fanmi w, wè kòman w ka jere de seri de bagay e private. Ou konprann? Epi tou, lè ou mete lòt moun vin antre nan relasyon ou, e nou ka pran egzanp, si moun nan fè yon bagay, nou ka jis padone moun nan epi nou di, you know what, sa p ap fèt ankò. E ann jis bay sa vag, an nou jis pale de yon lòt bagay. Men, men ou menm, ou ka bay vag, men moun sa w di la, di, oh, gade manzè al padone misye vre, manzè se this, manzè se that. Pral fè moun nan vin ap pale w mal, vin ap pale moun sa ke w avè l la mal, epi vin ap vin sanse like desann valè relasyon w devan piblik you know, men lè ou kenbe kèk bagay an prive li pi bon paske moun pap konnen a e gen kèk bagay moun pap konnen yo pap vin desann relasyon epi yo pap vin pran w tou pou moun ke w pa ye epi tou you know. Epi tou, you know. Epi lòt bagay, epi lòt bagay detan madanm mwen t ap pale m panse, pafwa e youn nan e kòman m te ka di sa, youn nan danje ki genyen nan get other people involved in your relationship, se ke pafwa si ke e nou de a nou ansanm, tankou madanm mwen ta gen yon zanmi l ki pa renmen fòm figi m, Ok, li pa renmen fòm tèt mwen, epi m gen yon pwoblèm avèk madanm mwen, epi madanm mwen al rakonte zanmi an sa, vwala ke zanmi an ki te deja pa t renmen fòm tèt mwen. So èske kounye a w panse li pral bay madanm mwen, li pral bay madanm mwen yon bon konsèy, li pral di, li pral di madanm mwen, ah, e padone l, ou konprann sa m di w, kominike ansanm, no. Ou deja konnen ki konsèy ke li pral bay, konsèy li pral bay la li p ap janm an favè m. Ou konprann? E pafwa tou moun nan, fi an konn bezwen pran nèg la nan men fi an, li ba li yon move konsèy pou pèmèt bagay la li vin pi agrave e ke de moun yo ka separe, epi apre yon nonb de tan moun sa k te ba w konsèy la ou vin wè l avèk moun nan. Li pou, li pa sèlman bò kote fi yo, li pou lè de bò, ou konprann? Se sa fè li vrèman enpòtan, menm si, menm si ou wè m mete sa, ou ta arive al pale avèk yon moun, mande moun nan yon konsèy, sa l di w lan, toujou bat pou analize l, wè èske pa gen yon fòs kote ladan l. Wè èske se pa yon bagay ke li di w, ou konprann, paske ou ase gran, ou gen ase de matirite, so lè yon moun li di w yon bagay, w ap kapab analize sa moun nan di w lan, pou konnen èske sa moun nan di w lan, èske se pa yon bagay ke li voye w al fè, l voye w al agrave lè choz. Paske yon moun ki renmen w, li pa vle w kraze maryaj ou. Li pa vle w kraze nenpòt relasyon tou. Paske l konnen ke ti, ou gen pitit k ap leve, timoun nan leve a yon bèlmè, yon bòpè, ou konprann sa m di w, w ap fòk ou wè moun sa li vini a la baz ke li renmen fanmi, li ta vle pou fanmi nan ret ansanm, ou konprann? Epi tou, menm si moun nan tou pa marye tou, gen kèk ti bagay li nesesè pou li rete ant yo de, paske relasyon an te ka gon chans pou l mache akoz, you know, ti chichi a goch a dwat vin fè ke relasyon an pa rive kote l dwe rive a. Egzak. Epi lòt pwen ke nou ta vle touche, se ke nan yon fwaye oubyen nan yon fanmi, e manman ki enkli manman, papa, pitit, nou pa sipoze ap viv san ke nou pa gen yon plan, yon objektif. So, chak jou ke nou ap viv, nou sipoze viv avèk des objectifs nan tèt nou. E nou sipoze panse pou pi lwen. Se pa jis kote w ye an, like, oh, m comfortable la. Ou konprann, e m santi m la, paske sa w ap chèche, le temps évolue. So, pandan tan ap evolye an, fòk ou menm w ap eseye wè kòman ou menm ou kapab, ou wè sa m di w, evolye avèk le temps. Exactement. Epi tou, konsèy sa w ap pale pou moun nan dwe gen yon plan, se pa pou sèlman moun ki marye. Li pou moun k ap date, li pou moun ki fiyanse, paske si w ap date yon moun, fòk ou konnen ki kote moun nan kanpe, si moun nan kanpe pou maryaj. Paske le plus souvent, fi an, gason an pa konn fè jan de konvèsasyon sa yo, epi fi an konn vle marye, epi oubyen gason an konn vle marye, youn nan yo konn pa prè, epi sa konn koz yon pwoblèm. Fòk, epi tou, si moun nan ta rive lwen, yo vin marye, moun nan pa t di moun nan te gen plan pou l fè pitit, epi fi an ap di, cheri, m vle yon pitit wi, epi nèg la ap di, oh, m te di w m pa vle timoun non, sa ka koz plan an vin gate. Egzak, san te koupe pawòl ou, m gen yon coworker m, tankou nan travay mwen, ki ap esplike m, tankou li te jwenn yon bèl ti pitit, li renmen ti pitit lan. Epi li vin arive, li koze avèk ti pitit lan. Menm si gen de bagay ke li te konn ap di l, li te konn pran yo alalejè paske li tèlman te avèg, li te wè ti dam nan, li te renmen ti dam nan, li di like gen de seri de bagay li pa t rete sou yo, li pa t ba yo twòp enpòtans. Bon, li te vin renmen avèk ti dam nan. Men youn nan ti bagay ti dam nan te konn ap di, ti dam nan di li pa renmen timoun, so li p ap fè pitit. So misye te jis kòmsi li te like, ou ka konnen jan yon nèg, lè yon nèg renmen yon timoun, lè yon nèg renmen yon fi, li just avèg, gen de seri de bagay ki vrèman ki enpòtan oubyen sansib, li pa poze sou li, sa l fokis, li fokis pou fi an di l wi sèlman. Enben se sa k te rive misye, misye te fokis pou fi an di l wi. So, fi an te di misye okòmansman l pa renmen timoun, misye kòmsi sa fi an di l lan pa analize l, li pran l alalejè, li panse like, you know what, manzè di l pa renmen timoun, mwen ka jere sa. Mwen ka jere sa. Fi an reponn li, li gen konbyen ane avèk fi an? Epi li vin dezire pou l gen yon pitit, epi fi an di, ou raple w, m sonje m te di w sa. So, kounye a misye ap reyalize li te fè yon erè. Paske si depi o debi li te pale de sa avèk fi an, yo te aranje sa. Epi pou yo te konn kòman y ap fè l, èske y ap adopte, èske y ap, ou konprann? Men yo vin rive nan yon pwen avèk relasyon an ki vrèman lwen, epi vwala ke se la misye ap rann li kont gen de seri de bagay li te pran alalejè o kòmansman, ou konprann? So, l toujou bon, lè ke n ap pale avèk yon moun, nou fè yon plan, epi pou n konnen depi o kòmansman kòman n ap jere sa. Si sa se sa w vle, si sa ap mache pou ou. Paske imajine w, si moun nan di w yon bagay ke ou pa vle ou menm, epi w di, oh, m ka jere sa. Epi, you know, nou arive marye, fiyanse, epi lè w gade w wè, ou pa ka jere sa. Si w gentan marye, ou pa ka jis kouri kite relasyon konsa. Se sa fè gen kèk bagay depi o debi, fòk ou pran yo vrèman a kè. Ok. Epi, lòt bagay ke nou ap pale, se ke se jere finans nou. Jere finans nou. So, m ap kite madanm mwen fè yon ti apwòch sou sa. Epi apre sa, mwen, m ap ajoute kèk bagay. E finans lan, mwen kwè ke nan tout stad de relasyon li enpòtan. 'Cause si w ap date yon moun, e wi li enpòtan pou nou sòti, men e fòk nou gen yon sòt de jan pou nou sanble kòb nou. Ou konprann sa m di w la, paske si w ap date moun nan, ou vle marye avèk moun nan, ou vle fiyanse moun nan, fòk ou panse, ok, fòk mwen gen yon jan pou m jere lajan an, pou lè nou fiyanse pou m konn kijan m pral fè pou m marye, koz fòk nou konnen ke maryaj koute anpil kòb. Epi lè w fin marye tou, depans yo vin 2 fwa la valè de lè w t ap date moun nan. So imajine w, ou pa sanble. Ou pa sanble kòb, ou se yon moun ki renmen gaspiye. Sa pral koz anpil pwoblèm au futur. M ap jis di, si ke ou se yon moun k ap gad videyo sa, ou gen pitit, ou gen mari, ou gen madanm, pa gaspiye kòb. Tout depans w ap fè, eseye panse èske depans sa li worth it. Oubyen an kreyòl la, èske tankou depans sa li merite l? Èske tankou se yon bagay ke ou dwe fè, ou sipoze depanse kòb sa pou tèl bagay. Men si w wè ke kòb sa w pral depanse an, se pa yon bagay ki nesesè, e sere l. Save the money. Sere l. Petèt gen dwa gon bagay yo rele w, gen sa yo rele w emergency. Emergency, emergency se de bagay ki annik pull up san ke w pa atann. So vwala ke si w pa t gen anyen nan saving ou, si w pa gen okenn aktivite k ap rapòte w. So kounye a la, si w pral tann se jis yo peye w nan travay la. Gen travay ki peye w chak 15 jou, gen travay ki peye w chak semèn, sa pral depan de kote w ye an. Epi w gen yon emergency, yon bagay ke w sipoze reponn avè l pandan n ap pale an la, kounye a. So, poze tèt ou kesyon, kisa w pral fè? Ou konprann? So, mwen menm, lontan, mwen menm depi m piti, m te toujou konn jere kòb mwen. So, e sa fè mwen m fèt avèk tout sistèm sa, jesyon an, m fèt avè l nan mwen, nan mwen. Nan mwen, m te di se pa yon bagay m bezwen al aprann paske m tou genyen l nan mwen. E m konnen se yon bagay tou anpil Ayisyen genyen l tou, bagay ki rele jesyon, paske nou fèt nan yon peyi kote ke pifò nan nou, nou pa fèt nan yon paran ki rich, ou wè sa m di w la. So dèfwa pou n jwenn yon ti kòb, nou goumen anpil pou n jwenn li, e lè n vin jwenn li, sa pèmèt ke nou reflechi pandan n ap depanse kòb sa. So dèfwa sa pèmèt ke nou kapab pi wise nan fason ke n ap depanse kòb sa. Epi tou m konnen pou fi yo li vrèman difisil pou nou save lajan, 'cause nou renmen bèlte, nou renmen anpil bagay, tout sa, I think se pwoblèm tout fi fè, ou konprann sa m di w la? Men, e antanke yon fi, si w gen yon bon plan de sa w anvi fè, li enpòtan pou fè kò w bèl, pou fè tèt ou plezi, men fòk ou panse, ok, si m depanse tout chèk lan semèn sa, e èske l ap ka kouvri sa m vle fè a? Èske l ap ka, e, wè lè w ap sanble, m ap ba nou yon ti konsèy, apre sa m ap fini. Ou mèt te sanble pou pi piti 50 dola, m ba w on mwa depanse, actually on mwa p ap vo anyen, 6 mwa, mete 50 dola sèlman, w ap wè valè kòb ou sanble. 50 dola pou pi piti, pou m montre w ki valè kòb ou ka sanble, like, menm si w kòmanse ba. So, e sa fè li vrèman enpòtan pou n sanble kòb nou. Nou wè jan kowona te vini, sanzatann, e imajine w pou moun ki pa t sanble kòb yo, nou wè jan yo t ap pase mizè, nou wè jan bagay yo pa t bon. So, e sa fè li toujou enpòtan pou sanble kòb, paske w pa janm konnen. Yeah, m pa ta ka fini epi pati sa, san ke m pa voye yon, kòman m te ka di sa, yon konpliman oubyen yon felisitasyon avèk yon gwo moun ki se manman m. So, si gen yon moun ki aprann mwen bagay sa pi byen, se manman m. Manman m toujou gon, ou te mèt te tande l ap di, l ap plenyen l pa gen kòb la, l pa gen kòb la. Kite yon moman difisil la annik pull up ba w, epi w pral wè manman m ki pral leve anba matla, li pral, li gon kote nan kay la, l pral chèche. So, li toujou gon ti kòb sere. M toujou ap di, wow, like, gon lè m te annik rete konsa, m te panse de sa, e sa te kòmsi fè m reflechi e te fè m vin avèk de zide, m te di, wow, se pa yon moun ki al lekòl pou aprann finans, men li toujou jere ti kòb li, e lè l gon kòb ki vin nan men l, sa w konnen l fè? Li achte, li gen dwa achte yon bagay an gwo, epi li vann li, epi sa l achte an gwo an, li fè an sòt ke li gen yon grenn ke l gade pou li menm, epi li still save manman lajan. Sa vle di kòb li, lè kòb la antre, li fè yon jan li depanse, li envesti kòb la, epi l envesti l, epi li gen yon bagay, epi li toujou sere manman lajan. Sa yon gwo bagay, yon moun ki pa al aprann bagay sa. Ou konprann, pou jesyon, kòman pou l jere kòb. So, m pa ta ka fini pati sa pou m pa, se avè l m premye fè konesans de moun ki ap save kòb. So, m pa ta ka fini pati sa pou m pa voye yon gwo kout chapo pou manman m. Epi, yon lòt pati ke mwen ap di ki vrèman enpòtan nan nenpòt relasyon, se eseye fè bagay yo 50-50. E m konnen ke gen de fi ki pa dakò bay 50-50 la. Yo vle pou gason an bay 100% epi yo menm yo jis sanble kòb yo. I mean, si w gon moun ou renmen l, ou pa ka souse l. Epi tou, yo konn di Ayiti, lè de men vid pa... De mèg pa fri. De mèg pa fri. Men, si tou lè de bagay, yo pap ka, y ap ka fri, wi. Yeah, so, li jis kòmsi, lè nan yon relasyon, lè ke ou gen de moun, chak moun yo ap fè efò. Li pèmèt ke nou al pi rapid. Li pèmèt ke nou pran plis elan. Li pèmèt ke nou acheve e tout pwogrese. Pwogrese, li pèmèt ke nou acheve tout plan, tout bi ke nou genyen. Men, si nan yon relasyon, se yon sèl moun ki ap fè bagay yo. So, l ap pran plis tan pou rive kote ou prale an. E ka difisil pou rive kote ou prale an. E gen anpil bagay ki, kòmsi m ta di w, moun nan pral vin santi, waw, li ap epwize. Ou konprann? So, li enpòtan pou nou fè li 50-50. Menm si li gen dwa pa fin 50-50 pafwa, men nou gen dwa wè kòman nou te ka fè li close to 40, 60. Ou konprann? So, ou wè kòman. Sa ki enpòtan an, se depi, you know, youn ap ede lòt, youn ap pouse lòt, youn ap grandi lòt finansyèman e tout kategori yo tou. Ou, let's say la, pa egzanp, moun ki Etazini yo, si fi an malad, gason an gen dwa pou l, you know, pou l step up, pou l fè sa pou l fè an, pou l ede fanmi an, pou l ede fiyanse an. Sitou, menm pwoblèm nan tou ta rive gason an. Si fi an fè l, se pa pou di se, oh, oh, ou chita la w ap okipe gason. Se pa okipe gason, you know. Se dwa w kòm yon fi oubyen kòm yon gason, si moun nan pa kapab, ta rive nan yon pozisyon pa kapab pou fè sa. M vle ajoute sa, pa gen, m konnen gen anpil fi ki jwenn gason ap okipe yo, anpil gason jwenn fi ap okipe yo. There's nothing wrong with that. Pa gen anyen ki mal nan sa. Men, kote li mal lan, se lè ke, si ke, ou sipoze gen yon bagay yo rele mwen menm ki gen yon kou ke mwen aprann ki rele otonomi. So, ou sipoze ansenye moun nan kòman pou l kapab vini otonòm. Paske, e m toujou tande gen yon pwovèb ki ap di sa, ki toujou di konsa ke olye ke ou ban m yon grenn pwason chak jou, prefere ou aprann mwen kòman pou m peche. So, mwen menm m toujou gade l nan sans sa, m toujou gade l, waw, m prefere, olye yon moun ap ban m, m prefere pito moun nan moutre m kòman pou m fè. So, toujou bat tankou, si ou gen yon moun ki ap okipe w, swa li yon gason oubyen yon fi, so, petèt ou gen dwa yon kote ou ye an, ou pa gen posiblite pou ede tèt ou. Men sa m ap di w, sa moun nan li ap ede w lan, wè kòman ou ka save yon ti bagay ladan l pou fè yon ti biznis sou kote, pou ede tèt ou vin otonòm. Ou gen dwa pa di moun nan stop, e sa ka rive moun nan vin rive yon moman li stop, li pa ede w ankò, paske bagay yo ap difisil nan monn lan. E pa tout moun k ap vle ede moun toutan. Bagay yo chak jou, bagay yo ap vin pi difisil. Jan nou wè bagay yo ye Ayiti an, yo konsa isi, yo konsa an Ewop. So, li gen dwa pa menm jan, ou konprann sa m di w, paske nan lè w pran peyi pòv, ou pran peyi pòv avèk yon peyi rich, peyi rich yo gon jan yo jere bagay yo, ou konprann, men bagay yo ekstrèmman difisil. So, si w gon moun k ap ede w, m p ap di w ke moun nan p ap byen fè la, li p ap byen fè pou l ede w non, men wè kòman ou kapab save nan sa moun nan ap ede w lan pou ede tèt ou tou. Just in case, si moun nan vin rive yon moman li di monchè, li rele w li di m pèdi djòb mwen, oubyen sous ki te konn ap ban mwen income nan, li pèdi l wi. So kounya la, ou gentan asire paske sa l te konn ba ou an, ou pa t konn depanse tout, ou te konn travay li. Epi tou, mande Dye padon si w tout espwa w sou moun nan, bouk moun nan mouri la. Yeah, gen sa tou. Ou tou lage nan lari a. Se yon lòt fason tou ke li enpòtan. You know, pou nou jere ti kòb nou, you know, fè bagay yo 50-50. Epi tou, chak relasyon diferan tou. Pa fokis sou lòt moun deja fè relasyon pa yo. Gade kisa w ka fè pou grandi relasyon pa w. Chèche konnen kijan w ka fè pou ou menm a partner pou nou rive kote nou rive a. Paske si w ap swiv sou yon lòt moun k ap fè yon bagay, ou ka lese al fè l epi w al tonbe. W al tonbe pye w nan yon tou, epi lè w gade w, ou pa ka retire pye w. Ok, so m panse ke se la n ap fini pou jodi an. E panse jodi an se e mwen menm k ap bay li. So panse nou pou jodi an se toujou bat pou wè chak jou kòman w ka vin pi bon. Ok, kòman w ka vin yon pi bon vèsyon de ou menm. Sa se panse nou pou jodi an. Toujou bat pou wè de jou an jou kijan w ka vin pi bon, kijan w ka vin pi bon vèsyon de ou menm. Chak jou w leve, toujou panse pou di, e men kòman m te ye kèk mwa, men kijan m vle vin ye. Toujou wè kòman w ka amelyore. Epi w ap wè chak jou ke lavi w, kòman li menm li ap amelyore. Ou konprann? So mwen menm ki gen yon bi, m gen yon bi pou mwen fokis sou bagay ki pozitif yo chak jou, epi pou m fokis lès sou de bagay ki pa twò twò enpòtan, men bagay ki pozitif yo. So, nou renmen nou anpil, se toujou yon plezi pou nou pataje videyo sa yo avèk nou. E jan n toujou konnen li, sa ke nou mande pou nou fè, se. Abòne, kòmante, epi like videyo nou yo, share li avèk tout fanmi nou yo, tout zanmi nou yo. Nou te byen kontan la avèk nou guys. So, rete branche pou lòt videyo nou pral fè. Bye!